Bonjou, bonswa, lasosyete, kouman nou ye? Nou anfòm? Se zanmi pa nou ki tounen jodi a, ki ap vin di nou yon gwo mèsi paske nou fè n konfyans e pou nou pran pasyans pou nou tande nou. E m di si ou fèk tonbe sou chanèl sa, pa ezite aktive klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo. Se zanmi pa w Ebel. Jodi a nou vin di w Solidarite Pwodiksyon, li fòme l pou l kapab mete solidarite avèk nou tout, piske laj ap avanse, men fòk nou di yon bagay pou n kite l demen menm lè nou pa la pou ap di, te gen yon ti lepè ki te rele Ebèl, se yon ti lepè, monchè li konn pote bon konsèy pou nou, li konn di nou kòman pou n prepare nou pou demen k ap vini an pa pi ta pi tris. Sa m ap di pa la jodi a, gen yon sendika ki fòme nan ba Latibonit, ki se SPDVA, ki se Sendika Fizyonè Plantè de Latibonit. Yo fè yon travay, y ap fè yon travay kolosal depi 2019 a nos jours. E yo montre kapasite yo nan sa y ap fè a vre. Se sa k fè jodi a, Chanèl Solidarite Pwodiksyon pran plezi pou l pale sou dosye sa a. S on bèl bagay, s on bon bagay, e s on bagay k ap fè kontinite andan Latibonit pou Latibonit retounen an grenye di peyi. Sa n t ap di pa la? E m konnen gen yon afè 15 ekta de tè Lèch pran nèt la abandone. Depi depa Jean Claude. Piske e yo konnen peyi sa a pa gen moun k ap dirije l, tout bagay abandone. Lè Leta konnen gen yon tè ki ka fè manje, ki sa l fè? Li kreye yon twoub pou bloke dlo k ap bay tè sa a manje a oubyen pou l abandone yon dren k ap degoute tè sa a pou pèp la fè manje. Depi l abandone, Lèch pran tè a, Jon pran l, Chansi pran l, moun yo pa ka travay li, yo tou kite l atè. Sèdi ke lè sa a pou ka kontinye achte diri pèpè k ap ba w gaz nan vant ou, diri Sendomeng ap voye ba ou a, k ap ba w kansè, k ap ba w pyè nan ren, en, pi fò Ayisyen k ap mouri mò tansyon, li pa ka respire, yo pa menm konnen se manje Sendomeng k ap detwi yo, se pwòp Leta w la k ap detwi w. Jodi a, sendika plantè sa a, yo pran yon inisyativ ki gen dè agwonòm andedan l, ki gen dè nèg ki gen kapasite, lè n ap gade prezidan René Charles e vis prezidan Ariel Charles. Se kèlke choz, epi dòt ankò. Gen plizyè agwonòm, gen teknisyen agwonòm ki andedan fowòm sa a k ap batay pou sovgade Latibonit. M swete nou yon moun k ap gade videyo sa ki pa t ko abòne avèk chanèl la, pwofite abòne avè l pou chak fwa nou lage yon videyo pou kapab jwenn li. Pataje l, kòmante l, like li. Paske chanèl la, non n pote a, se yon non pou mwen avè w kolabore, pou n ede peyi a. Ayiti konsome 500 mil tòn de ri. Latibonit pou kont li ka fè 6, 700 mil tòn. Pou l pa fè l, pou yo ka pote, pou yo ka pote 7, 800 mil tòn van nou, enben yo bloke tout pwosesis kote pou dlo yo pase, pou awouze tè yo. Lè w ap gade sou Desalin, w ap gade kanal Desalin ki abandone, etandone kote li a li mal pase, nou mande yon pwojè ki gen 4 fwa deja Leta bloke l, espesyalman ODVA bloke l, piske si l bloke l, peyi a p ap a pral fè manje, li p ap ka fè 30 milyon sou kanal Desalin chak ane. Enben l kreye yon fason, li bloke l, li pa antre nan anyen, dekwake pou l ka demontre ou ou p ap itil anyen nan peyi a, pitit ou pa pral lekòl, e pitit li menm ap etidye Sòbòn lòt kote, ensideswit. Pa gen pyès leta sa w wè k la, ki pa di, li pa di peyi a mouri, li pa di l viv, ki gen pitit Ayiti, madanm Ayiti non. Si w tande l di w gen madanm Ayiti, l gen ti fanm Ayiti ki pa konnen, lè l retire pitit, retire madanm li, li menm se nan yon tou l ap fouye mete l, li oblije antre anba l, men li ta mande l, kot madanm ou, kot pitit ou? L ap di a m voye etidye. E ou menm, poukisa w pa voye m etidye tou? Non, l p ap janm voye w. Ebyen nou menm jodi a, nou vin montre w travay k ap fèt senkyèm seksyon. Yo fouye yon dren ki 3000 mèt, ki desann dlo a yon tè ki te fon plen chansi. M gade m wè tè a sèch. M m gade m wè kote mesye yo gentan prepare tè, seme diri. Se kèlke choz. On tè k te plen lèch, pou wè pèp la fè 3000 mèt dren, li degoute dlo a, epi li prepare tè a, l machinen l, li gentan seme diri pou l pike 3 kawo tè, on kòmansman. Yo mande konkou tout moun, pou tout moun met men nan pat la, tout dyaspora, tout rezo, met men nan pat la pou nou ide 15 ekta de tè sa a deleche avèk sendika plantè ki gen René Charles nan tèt li kòm prezidan, ou genyen vis prezidan ki se Ariel Charles. Sa di, lè m di Ariel la, eskize m wi mezanmi, m te pou mete yon H devan l, menm lè l pa gen ni nan, m te pou mete yon H, piske lòt Ariel la, li pa gen I devan l, l ap detwi moun, li pa konstwi. Men Ariel sa, pa pou otan rele Ariel, silvouplè mete yon H, di Hariel, pa di Ariel non, si w di Ariel yo ka konnen se moun k ap detwi peyi a. Di Hariel. Mete yon H pou mwen souple. Tanpri silvouplè. E, m pral montre nan videyo sa a, ki kote nèg yo deleche, kote yo fè dren degoute tè a, tè yo te di ki te fon, ki te abandone, kòm premye minis ta di, yon pakèt zòn se teritwa pèdi, leta te di tè sa a se teritwa pèdi. Men ak sendika a, yo di teritwa sa a pa pèdi, yo menm yo antre an lin de kont avèk dyaspora pou yo wè kòman yo ka deleche tè a, yo fè 3000 mèt dren e y ap deleche lèch yo, yo deja kòmanse seme diri pou 3 ekta, li rete 12 ekta. Men y ap kontinye taye lèch, y ap kontinye seme diri, nou menm pote kole. E m mande api tout moun senkyèm seksyon, espesyalman tout moun Latibonit. Nou pa pran senkyèm seksyon, e di espesyalman senkyèm seksyon, tout moun Latibonit. Si SPDVA soti avèk plan sa a pou yo deleche 15 ekta de tè pou fè manje nan Latibonit, se kèlke choz. Pote kole, pote api nou, di tout sa nou panse, tout sa nou ka fè, fè l, dekwa ke pou Latibonit reveye l. E m ap di nou silvouplè, m pral rete gade videyo a jiska lafen, m pral montre nou kote prezidan sendika a, l ap montre nou diri yo gentan seme nan tè yo. Mèsi. Se te zanmi pa nou, afè pa nou, ras nou, moun k ap panse pou nou an, ki kwè ke Latibonit p ap rete konsa, fòk li retounen le grenier du pays. Nou bezwen 500 mil tòn de ri, e nou ka fè 6, 700 mil tòn. E lè w ap gade Wanament, yon kanal ki pral awoze 9 mil ekta, plis yo gen 13 mil ekta, se kèlke choz. Lè sa a nou menm, ann batay. Petèt, nou relanse kanal Desalin k ap pran nesans 3 pon pou rive Jan Deni. N ap mande pou pèp la akonpanye nou. Akonpanye Solidarite Pwodiksyon. Abòne avè l, pataje l, kòmante, like, gade videyo a. Epi di tout Latibonit frape men non. Di ann reveye. Si Nòdès fè l, Latibonit ka fè l tou. Mèsi anpil. Rete gade videyo a jiska lafen, m pral montre nou ki kote mesye seme diri, travay la kòmanse, wi li bèl pou n akonpanye. Mèsi bokou. Se te yon plezi. Se te zanmi nou, fanmi nou, ras nou, moun k ap panse pou nou an, moun k ap panse pou n gen kolaborasyon, pou timoun k ap vin dèyè yo jwenn manje yo manje, pou yo pa nan eta yo ye jounen jodi a, kote nèg yo ap lage zam nan men yo pou yo detwi pwòp tèt yo, yo pa konnen. Nou menm, nou pral fè travay ki nesesè a, travay latè, pou fanmi yo jwenn kòb, pou voye yo lekòl, pou fòme yo. Se tankou jan Ariel fòme. Tankou tout 157 agwonòm ki fòme, ki antre an lin de kont pou sove Latibonit. Pou li 157, on lè, pou li nenpòt 2000 konbyen. Se t on plèzi. Mèsi anpil. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye pwoteje nou. Gade videyo a jiska lafen. Epi n ap wè ki kote mesye yo kòmanse travay la. Mèsi anpil. Mwen salye tout plantè, tout dyaspora. E jodi a fè nou 4 semèn depi ke n ap fè kiraj pou nou nan mitan 3, nan mitan 15 ekta de tè, kote ke nou t ap fè yon kiraj pandan 4 semèn. Enben kounye a, pandan se tan nou t ap kiraj, n ap deleche, e pou nou mete 15 ekta de tè sa an valè. E jodi a, verite a sou papye. Jodi a se diri n ap simen nan 2 gwo planch tè pou nou ale plante nan 3000 ekta. Sa vle di ke nan 3 ekta, di m di 3000. Nan 3 ekta, nou vin ap simen diri pou n al plante nan 3 ekta de tè, kote ke KPK n ap plante diri nan Bètran ki gen responsab li se mesye Laens e ki akonpanye avèk mesye Willy, ki se de gran plantè k prèske gen 20 tan depi ke l ap mande konkou pou li kapab arive mete 15 ekta tè sa an valè. E jodi a nou menm SPVDA, misye se reprezantan nou anndan Bètran, epi li di Me René chèche yon ti pwojè. Se verite pou n eseye di nou, Mesye Ariel Charles, yon plan byen detèmine. Tande sa. Gran chèf, m kontan tande w e ke m swiv vòys yo tou vrèman ekstraòdinè, nou tande w e ke ou pa bezwen pè. Travay la kòm m di w se yon travay n ap fè pratikman, se yon travay ki pral gen 5 an la depi n ap fè l. E w ap gade sendika dè plantè a. Si e pa sendika dè plantè nou menm nou kreye la, Latibonit te antere nèt, plat atè. Sendika fè gen kèk zòn la, plizoumwen wè gen de bagay. E menm jan wè nou gen de pwojè la, n ap koupe lèch. Vide lèch atè, eksetera. Travay yo kòmanse. Bon, anfèt, se yon travay nou menm n ap fè. Nou se pitit peyizan, nou pa bliye kote n soti, kèlkeswa nivo akademik nou. Nou toujou sonje kote n soti. Se sa fè si e pa t ensekirite a, mwen menm chak semèn m toujou lakay mwen nan Latibonit. E nou toujou ap fè rawonn de fòmasyon pou tout moun yo. Fò m di w, moun yo, nou vin mete yo nan yon dimansyon kounye a, moun yo kòmanse eklere, moun yo kòmanse konprann gen de bagay yo pa ka ladan l. Sèt kesyon nèg ap vin ba yo 1000 goud pou y al vote a, bagay sa fò yo retire l nan tèt yo. E jodi a, yo wè yo dekapitalize nèt nan depatman de Latibonit pa rapò a ensekirite, moun yo pa ka pwodui, yo pa jwenn dlo, yo pa jwenn semans, yon sak angrè prèske 22 000 dola, eksetera. Gen de moun ki gen ti diri yo fòse pike yo, men anfèt, depi yo pa pran angrè, ou konnen, yo p ap pwodui, yo p ap fè diri. Ebyen, se egzakteman sa. Fè ke bon, nou gen yon travay n ap fè la, e sa fè nou gen yon tri n ap fè tou. Se de vrè parlemantè ke n bezwen. De nèg ki gen vizyon, e kòm m di w, se vizyon k ap mennen mond lan. E ke nou menm nou gen yon tri n ap fè. Jis nan moman n ap pale la avèk ou a, nou gen 5 an la, nou pa ko janm ka idantifye. Se de leksteryè n ap gade, de nèg tankou w, n ap gade si peyi a ta gen yon chanjman fèt osi vit, pou nou ta ramne de vrè nèg nou te genyen, ki te de vrè konbatan, de nèg ki gen de vizyon klè, eksetera, e ke nou te ka ramne. Men pou le prezan moman sur le terrain, e veritableman, ou gon bann nèg, nèg yo dechode nan yon bann aktivite, detwi pèp la, eksetera. Ebyen, nan sans sa, fè ke nou bezwen de nouvèl tèt pou ke nou konstwi yon vrè sòkl o nivo de Lartibonit e pou nou relanse peyi a dans son ensemble. Depi Latibonit relanse, mwen m asire w peyi a pran yon lòt direksyon, paske Latibonit, tout moun konnen dans le temps, se te grenye e peyi Dayiti. Enben, frè m Ebel, kenbe la. Apa de sa, ou t ap mande m pou Anno, misye pa pli mal, misye pa pli mal, enben, nou la, misye sou sendika dè plantè, misye sou fowòm nan, eksetera. Enben, n ap goumen, e ke n ap priye Bondye pou ou, pou ou reprann ou konvenableman, e pa la swit, e swivan chanjman k ap genyen, nou menm n ap fè apèl avèk ou. Kontinye fè travay yo, paske kounye a se yon travay tèt ansanm. Non, non, Leta pa egziste ankò. Leta pa egziste, lè w òganize développement de la vallée de l'Artibonite, ODVA, ODVA pa gen anyen. M di w si e pa sendika dè plantè, peyizan te antere. E nou menm nou bay semans, nou ede moun yo nan mòn tou, mete mayi nan tè, nou bay plan pwa, nou ankadre yo, eksetera. Epi n ap travay, menm jan nou gen yon gwoup agwonòm nan wo e nan ba Atibonit, paske nou bezwen.